Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi, m espere ke tout bagay byen pou nou, m espere ke nou te pase yon bon moman sou chanèl la, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje pou nou, ou menm ki pako fè sa, m swete ou fè sa pou kapab ankouraje nou nan sa n ap fè a, nou di w mèsi, mèsi dèske w pral pataje videyo pou nou, dèske w ap abòne, dèske w ap voye zanmi w, fanmi w sou chanèl sa, nou di w mèsi, mèsi, mèsi anpil. Jodi a zanmi m, nou pral pale de yon sijè ki vrèman, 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 vrèman enteresan. W ap toujou ka chante, se pi gwo viktim nan. Fanm yo pi maltrete a, ou toujou renmen a tout kè w, men w pa janm jwenn yon moun ki konprann ou. W ap toujou ka chante. Fanm yo plis maltrete a, ou se yon pi gwo viktim. Zanmi m, w ap toujou viktim paske nan relasyon sa w ye a, se ou menm ki pi sansib nan relasyon. Akoz sansibilite w, w ap toujou fanm yo plis maltrete, gason yo plis maltrete. W ap toujou chante chante sa, ou se pi gwo viktim paske se ou menm ki toujou bay tout ou menm nan relasyon. W ap toujou ka chante chante sa paske se ou menm ki toujou ap sipriye yon moun pou l ret ansanm avè w. W ap toujou se yon fanm yo plis maltrete, ou pa janm jwenn anyen. Paske moun ki nan men w lan, ou toujou, li toujou gen yon eskiz l ap pote pou ou paske li pa gen tan. Men ou menm, ou pa janm reyalize moun sa se paske ou pa priyorite l ki fè l pa gen tan pou ou. Ok, si w te priyorite l, li t ap kreye yon tan. Li t ap kreye yon tan pou ou menm. W ap toujou ka chante chante sa. W ap toujou pi gwo viktim nan relasyon an. Ok, ou p ap janm jwenn yon moun ki konprann ou paske sansibilite ou genyen an pèmèt yo maltrete w, yo matirize w, pase w nan tenten, pase w nan betiz. Se sa k fè ou toujou se pi gwo viktim. W ap toujou yon gason, yon fanm yo plis maltrete. Rezon an, se paske moun sa toujou kreye yon tan pou zanmi l, ok, pou lòt sa ke l gen bezwen. Men ou menm li pa janm ka kreye yon tan pou ou, li toujou fè w konnen li pa gen tan. Men sa ou renmen, sa ou vle posede, sa ki priyorite w, ou toujou kreye yon tan pou li menm. Li kreye tan pou zanmi l, se paske se zanmi an ki priyorite l nan lavi l, se sa ki ba l anbyans lan. Men ou menm, li pa bezwen w. Fò m di w byen, li lè, li tan zanmi m pou w fè diferans antre moun ki renmen w ak moun ki pa renmen w. Fòk ou met nan tèt ou moun ki vin sou wout ou a se yon sikonstans ki voye l sou ou, se sa k fè w ka chante ou se pi gwo viktim. Moun sa a, se yon geri l vin geri, se yon blese l vin geri sou ou menm, se sa k fè ou ka toujou chante, ou se pi gwo viktim nan fanm yo plis maltrete. Pifò moun ki vin nan vi w, se malad yo yo vin geri, ok. Se panse yo vin panse blesi yo, se sa k fè ou menm ou toujou ap chante, ou se pi gwo viktim, fanm yo plis maltrete, gason yo plis maltrete. Pa bliye zanmi m, ankouraje nou, se abòne avèk chanèl la. Ok, se pataje pou nou, voye zanmi w, fanmi w vin abòne avèk chanèl la pou yo kapab jwenn ti konsèy sou chanèl la k ap ede yo pou demen, k ap ede yo avanse, k ap ede yo grandi. Pa bliye abòne, like, pataje pou nou zanmi m. Mèsi, orevwa, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil, anpil, anpil. I love you.